Franchman, m pa wè kisa pou m fè ankò non. Tout sa m fè, Stacy pa vle konprann mwen. E nan pozisyon l te wè m nan, li p ap janm konprann mwen. Li p ap janm konprann mwen vre, li p ap janm kwè m. Li pa vle pran apèl mwen, m ekri li, li mesaj mwen li pa. M gon plan. M oblije met dwòg la de kote epi pou m egzekite. Kèt, pa gen kòb menn. Oh! Non. M oblije fè sakrifis la si m renmen l tout bon. M pral met telefòn nan nan plan. M pral met telefòn nan nan plan. M ka fè sa m bezwen fè a. Papa. Oh, Adè tounen bò la a? An, m te anlè a, wi. Ki bò w pral la a? An, m ap fè yon je deyò a la, papa. Hey, Adè tounen! Papa. Talè. Sa w fè nan tèt ou la, Adè tounen? Kòman sa, papa? Oh! E pa vre, Adè tounen, manti. Manti! Manti, Adè tounen, manti! Sa k pase menm? Sa k pase, papa? Pale avè m. Oh, oh, bon m di w manti, Adè tounen, ou pa ri m ri. Si e te verite, m pa t ap ri. Adè tounen, ou kilè pike cheve w? Hein? Ou kilè lòk? Wi, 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 papa, m pike cheve m. Ebyen, Adè tounen, pou tout enfòmasyon, e pa nan kay mwen an w ap lòk la. Tande? E pa nan kay mwen w ap pike cheve w la. Ey papa m pa timoun piti ankò non gen desizyon m ka pran pou kò m wi. Oh oh toutotou nan kay mwen la Dètoun pa gen granmoun non pa gen bagay pa toutotou nan kay mwen la e timoun ou ye wi oh oh ou pat konn sa sa vle di e sa m vle w fè nan tèt ou m te kite w gen cheve men m pat konn ou te pral pike te pral pike cheve w talè ou sanble a bandi la Dètoun ou sanble a gang ok m pap m pap pran nan men w oh ou ka gen ti cheve w natirèl ou pa gen pwoblèm men w al pike cheve w a Dètoun m pat konn ou te gen tout cheve sa non ou genlè met sou yo. Sa w ap di la? M pa konnen si se yon foli ki fè w fè l. Aprè tou, kòm ou fèk fè l nan tèt ou, li, aprè midi an, li ka rete. Demen maten, li ka rete. Demen aprè midi, li ka, pa kite l pral nan tèt ou non. Semèn nan p ap pase, ou pa retire l nan tèt ou non, nan tèt ou. Ok? Ah, ret nan wòl ou, ret nan wòl ou, ret nan wòl ou. E m kòmanse pa ka wè w devan nan la deplase, al kote w prale a pou w ka tounen, paske yo ka pran w nan lari a pou gang. Epi mwen, mwen menm m ka rele bare vòlè. Men paske m pa konn vizaj sa la. Ou konprann? M pa twò rekonèt ou devan m nan la non, m pa konn kiyès ou ye non. Ou fè yon grimas nan tèt ou, ou te gen ti cheve w byen pwòp nan tèt ou, men w al pike cheve w, w al lòk. Ou sanble a gang, talè w al antre nan gang. Depi nou gen cheve nou gen foli bandi. Talè la ou met men nan kòlèt mwen la. E rete m rete m ka wè w pull up avèk zam sou mwen la. Pitit vwazen an toumante m wi li pran tèt mwen. Pa ka pase yon segonde san m pa tande l. Eh papa! Atètoun, nan bouda pitit Jude Love vin la wi, pa vre? E kote n vini menm ti Josline? E li m bezwen. Ebyen ou chire atètoun ou kaka Jude la. Jude la. Jude ou bagay atètoun. M wè l la wi ti Josline, m wè l. E sa fè m poko al rele tifi an wi. Ebyen atètoun al lakay ou non. Ala, ala. Jude la, ou pap ka wè avèl jodi a non. E sèl mwen ki te ka fè yon bagay pou ou la. Sèl mwen. Banm yon ti kòb epi m jere sa pou ou la. Kounya la m fè w wè a fanm nan la. Ah, m pa gen kòb la ti Josline. M pa gen kòb. Sèlman 500 goud m gen lakay la la. Si w ap jere sa pou mwen, fè l. Ah, mwen menm Atètoun m pa travay gratis. M ap ba ou l talè ti Josline, lè w tounen, lè w vin lakay la m ap ba ou l. Atètoun m di w non. M bezwen kòb pou m achte zanno. Ou wè zanno sa te nan zòrèy mwen la, granmoun li fè zòrèy mwen ap grate m, m bezwen kòb m achte yon lòt zanno. Ban m kòb epi mwen m pral pou m al jere sa pou ou la. Kounya la! Kounya m pral jere sa pou ou la. Ou pa konnen, ou pa konn lakay la ti Josline, sa w ap di la? Atètoun ou di w ap peye m, pa vre? Ou di w ap peye m! Depi w wè m di m ap ba ou l, m ap ba ou l. Depi w ap al jere sa pou mwen. Enben oke Atètoun, m pral jere sa. Ret la wi. Kenpòt aksyon ou wè ki fèt, mwen pull up. Tande? Enben oke. Oke. Mwen poze w tèl fèt la Atètoun, sa m jere kounya wi. Sa move anpil! Jounen sa pòv anpil. Kachit! Kachit! Kachit, wi! Sa k gen, Jid, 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 sa k gen? Kachit, e kote w vin la, Kachit? Ou pa serye m gen pou m di w la, wi? Ou tounen ankò? Hein? Ou tounen, ou tounen vin vòlè kòb mwen ankò? Tande, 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 tande Ton Jid, mesye. E pa menm bagay la, Ton Jid, e pa menm bagay la. Ton Jid, sa w konnen mwen ap fè nan jaden w lan la? Mwen gen anpil nèg moute jaden w lan, yo koupe tout bannann ou yo lage atè. Y ap rache tout jaden w yo, epi y ap mete bòk, y ap vòlè kè w la. Al gade pou wè. Hey! Vòlè, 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 vòlè. Fanm nan gon bote natirèl, li anfòm tout kò l alavè. Bèl marabou koulè karamèl, tout rèv mwen se wè m ta nan kay avè l. Men domaj, papa l kanpe dan sou bò pale pou sa pa fèt Tina ak bouk ti Josline sou bò dwat. E mwen m gentan damou fanm lan paske èvè jan l ap madanm mwen. Wi l ap madanm mwen. Sa vin chèche la? Lè w ap antre la, w pa wè papa m deyò a? Sa vin fè la? M pa kwè. Sa vle di lè w t ap antre la, w pa t wè papa m deyò a? Non. Ou pa t wè l? Ou si? Non, m pa wè papa w. Epi tou, sa w vin chèche la? Sa w vle di nan chanm mwen? Sa w vin fè la? M panse ke m gen yon moun la, men se tout dwa m pou m vini. Kiyès ou gen la? Stacy. Mwen menm? Ou rekonèt mwen? Ki mwen rekonèt mwen? M pa konnen w mwen menm. Sa vle di la? Stacy, sa vle di ou serye? Pa mwen. Kòman si m seryez la? M rele w, m tèks ou. Ou pa pran apèl mwen? Sa m te di w? Ou pa vle fè m konfyans? M pa t di w bliye nimewo telefòn mwen? Kòman pou m bliye nimewo telefòn ou konsa? Ou serye Stacy? M te di w pa ekri m, pa rele m. Bliye nimewo m. M pa gen anyen pou mwen avè w ankò. Stacy! Stacy! Atè tou. Men poukisa w pa vle tande m? Pa manyen m. Poukisa w pa vle tande m? M di w pa manyen m. Ale pa manyen m. M panse ke m dwe w esplikasyon, pa vre? E, poukisa w pa vle tande m? Sa pou m te wè a, m wè l deja. Kisa w wè? Lè m te rantre a, m te wè demwazèl la sou ou, wi. Nou t ap byen pase. Sa pou m te wè ankò? Ou rele sa byen pase? M pa fin wè l. Ou rele sa byen pase? Kòman pou m rele l? Ok, ou t ap mal pase. Wi, atè tou. Si, si. Sa w genyen? M panse ke sa w pa konnen pi gran pase w. Ou konnen sa k kache dèyè tout sa k ap pase yo? Sa l ye? Èske w te konnen se Tina? Mwen pa janm vle pou m ba w esplikasyon pa m nan mwen menm. Talè. Kòman Tina? Sa Tina gen rapò a sa? Sa l gen pou l wè avèk sa? Demwazèl la. M pa rekonèt li. Se te plan Tina Stacy. Ebyen eksplike m pi byen non. M ka konprann. Paske m on ti jan flou. Stacy ban m di w. Ok. Sa vle di a tèt ou m serye ak tout sa w sot di m yo la? Sesi, m pa gen okenn rezon pou mwen ba w manti, ok? Bon, mwen m pa wè, m vire m tounen, m pa wè kòmsi poukisa Tina vle fè m yon bagay konsa. Li fè m yon bagay konsa. Sesi, Ou konn sa? M panse ke si m pa t renmen w, m pa t ap fè tout sakrifis sa yo. Kisa w vle m fè? M pa konnen, atèt ou, m pa konn anyen. M pa konnen. Sisi. Sisi. M p ap ka retounen fè w konfyans ankò. Sisi. Wi. Kite m. Oh my God! Wow! Tetoun, m p ap ka retounen fè w konfyans ankò. Poukisa? Non. M p ap kapab. W ap refize m? Ok, ok, ok. Mèsi. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avè l. M pa gen pwoblèm avè l. Wè ti pitit sa? Wè ti pitit sa? Si m pa kase zago l, si m pa kase zago l pou w pa pale ou pa rele m cheri. Wi. Ti pitit la vin ap rache jaden m nan. Pitit li ap koupe tout bannann mwen lage atè. Epi, e pa vre non. Ti pitit sa sòti pou l fè tansyon touye m wi, sa fè 2 fwa l fè m sa. Sesi! Papa! Sesi! M la wi papa. Sa gen la papa? Depi nan wout m tande w nève w ap pale w ap fè kòlè. E pa ti pitit Michel la ki fè m kouri moute al nan jaden an la? Ti pitit Michel la, ti Josline ki fè m kouri sou tèt al nan jaden an. Li di m konsa, men anpe nèg ap rache jaden m nan, men anpe nèg ap koupe tout bannann mwen yo lage atè nan jaden an la. Lè m kouri moute, e pa vre non. E manti l ap fè wi. Pa gen pyès moun nan jaden an, tout bannann yo kanpe rèd wi. Ah papa, ou pa janm pa pran pawòl nan men moun fè w fè grimas? Tifi sa tèlman mègdan, konnen w pa konnen. Ebyen sa m konnen Stacy? Sa m te konnen? Wi papa, m te byen bezwen w la wi. Hein? Kiyès ki fè aksyon sa nan twalèt la? Kisa? Kisa l ye papa? E nou 2 a sèlman k nan kay la, mwen menm m pa twalèt depi yè, men m wè yon twalèt nan douch lan la ki pa flòch. Pa konnen non. Pa konnen, m pa twalèt non. Papa, si m pa twalèt ou pa twalèt, e nou 2 a ki nan kay la, ou te bay moun twalèt la? Mwen menm Stacy bay moun twalèt, ou konnen m janm fè sa la? Ou konnen m janm ba moun al nan twalèt la? Ebyen ok papa, al gade pou wè. Al gade pou wè si e manti m ap fè. Ban m al gade. E vòlè yo ye! Te kwè Stacy di m twalèt la sal. Te kwè Stacy di m twalèt la. Sa Stacy ap fè m konsa? Twalèt la pa gen anyen non. Ki bò ki sal la la? Douch la pwòp. Twalèt la pa gen anyen. Gad on tenten mesye. Sa Stacy ap fè? Stacy! Stacy m pa al twalèt non. Kisa w te di m? Oh, m te gentan pwòpte l wi. M bliye di w sa, ou konnen m pa t ap kite l konsa, m pa renmen kote k sal. M gentan pwòpte l. Sa vle di w ap fè m fè makak Stacy? M pa fè w fè makak non. Bliye m bliye di w sa. Atansyon avè m tande! Atansyon avè m tande! M deja fè move san nan lari a, atansyon avè m Stacy! Vòlè wi, sa se vòlè, vòlè wi. Li anfòm tout kò l al avè l. Bèl marabou koulè karamèl. Tout rèv mwen se wè m ta nan kay avè l. Men domaj, papa l kanpe nan sou bò pale pou sa pa fèt. Tina ak bouk ti Josline sou bò dwat. E mwen m gentan damou fanm lan paske èvè jan l ap madanm mwen. Wi l ap madanm mwen. L ap madanm mwen. Pa gen deba sou sa. L ap madanm mwen. Sa gen la Atètoun? Sa gen la kè w kontan konsa? Atètoun wi? Atètoun m ap pale avè w reponn mwen non. Sa w gen kè w kontan konsa? Mèt fè sa w vle la, kaka voure, kaka voure nèt. Ay m fè foulay la pou ka fè m egri manti. Pral fè tyas, pral penyen. Kaka voure nèt. M la w pa vle renmen avè m, e a lòt fanm ou bezwen renmen. Ap kaka. Toutotan m la, pa gen relasyon k ap fèt la. Bill pa lèd non men. Bèl ti gason. M gen rezon m ap fou pou li a. Ti gason an bèl. Li gon bèl ti koulè. Li gon jan fè ti tyas li. Oh, wow. Li gen twòp fanm. Se sa m pa vle a, li fasil, li bouzen twòp. Hello la famille, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pase di nou m gen bon nouvèl pou nou. Bon nouvèl lan, kisa li ye? Bon nouvèl lan se pou ou menm ki toujou ap mande m pati tounaj yo, kote m ap pran sèn yo. E jodi a m pase di w mwen kreye yon paj espesyalman pou nou menm ki toujou ap mande m pati tounaj yo, paske m souvan wè nou nan kòmantè a ka di m Atètoun, e lage pati tounaj yo pou nou, nou anvi wè kijan choute, dis dat, bagay sa yo, epi m di bon, ban m kreye yon ti paj pou nou, paske ou konnen tout sa nou mande m, fò m ba nou l, e pou nou m ap travay, m toujou di nou sa deja, tout sa nou mande m, m ap ba nou l. So, m kreye yon ti paj ki rele Aterson, A-T-E-R-S-O-N. N ap pull up sou li, n ap abòne, epi chak lè m fin choute yon videyo m poste sou paj Atètoun nan, apre sa, m ap lage tounaj lan sou li. Ok! Al abòne avè l kounye a, m vle l rive 1000 abòne. Epi sou li, m ap pote anpil lòt bagay pou nou. M poko ap di nou, men m gen anpil sipriz. Pou gason, non, pou fanm yo. Boum se boum, boum boum se boum. Boum se boum, boum mezanmi se boum. Atè ton lage se boum.